Bon, kòman nou ye mezanmi? Jan m te di nou an, m tounen back avèk OBS Studio. M pral montre nou kòman entèfas la ye, kisa k gen ladan l, kòman pou nou itilize l. Apre sa, m ap montre nou kòman pou nou fè live sou Facebook, sou Instagram, sou YouTube. N ap fè w konnen show sa sponsorize pa Haiti Connection, 509 Business, boutbagay.com, Zafè Haitian. Avan nou kòmanse, n ap mande w pou w abòne a chanèl la, peze klòch notifikasyon an, epi tou mete l sou tout lè konsa ou p ap rate anyen. Si w bezwen konn fè anpil bagay tankou aprann Photoshop, Premiere Pro, kòman pou kreye yon website, n ap vin avèk anpil tuto pou ou. Kidonk, rete sou liy nan, toujou kòmante, pataje, ankouraje nou pou ka jwenn plis bagay. Bon, pou ou menm ki pa konn kisa ki OBS Studio a, e pa bliye nou te fè yon tuto deja pou nou montre kòman pou telechaje OBS Studio. Si w potko wè tuto sa, gade anlè a, w ap wè yon lyen, klike sou li, oubyen tou gade nan deskripsyon videyo a, m ap kite yon lyen pou nou. E ann kòmanse. E sa se OBS Studio. N ap wè li sou de bò la. Lè w fèk ouvri l, lè w fin enstale l, ou p ap wè l konsa. Premye sa w ap fè, w ap klike sou mòd Studio. Lè m di w ap klike sou mòd Studio, e kounye a la, w ap wè jan l te ye a, jan l te vini an. Jan lè w fèk ouvri l ou jwenn li an. Lè w klike sou mòd Studio, li vin parèt an 2. Men, si w reklike ankò, l ap parèt nan yon sèl ekran. Men, lè l parèt nan 2 ekran, sa pa vle di menm ekran sa yo e la pou fè menm bagay. Ou konprann? Ok. N ap kòmanse anlè. Ou konprann? Nan pati header a, nan pati tèt la. Ann di fichye. E m pa tèlman use pati sa, ou konprann? M pa tèlman use li. Ann di edit, m pa tèlman use li tou, men li gen anpil resous ladan l tou. Ou tou jwenn paramèt la ladan l, e afiche les dossiers des paramètres. E gen anpil bagay men m pa use yo. E m pa use e afiche a tou pwofil. Wi, m use pwofil. La a se pou kreye yon nouvo pwofil. E ann di m gen 2 pwofil la, m gen youn ki rele test, m gen youn ki rele instafeed.me. Ou konprann, m ap klike sou li pou m montre w e kisa l ka fè li menm. Ou wè, instafeed.me an li menm, se yon pwofil m kreye espesyalman pou lè m ap fè live sou Instagram. Ou konprann? Paske Instagram, li dwe gen rezolisyon pa l. Ou konprann? Ok. Ou wè ekran sa pa chanje, kidonk ekran yo tou lè de la, men yo pa la pou fè menm bagay. La a, li chanje. Ann di la a, se pou gentan fè yon montaj rapid rapid, epi tou la ou peze tranzisyon, epi tou li pase nan ekran pwogram nan. Ou konprann? Tankou la, ou ka live sou Facebook, epi tou, e ou gon videyo k ap pase, ou konprann, epi tou, ou ajoute yon tèks anba videyo a, pandan w ap fè konfigirasyon an, moun k ap gad videyo yo p ap konn anyen, epi tou lè w peze tranzisyon, epi tou y ap wè l. E gen plizyè tranzisyon, gen coupure, ou konprann, gen fondu, gen plizyè. E ou ka wè yo la. Ok. E n ap tounen kote n te ye a. Nan pwofil. Ann di nan pwofil sa ki enpòtan an gen enpòte. Enpòte a, e kòmsi, e tankou instafeed.me, e yon website kote ou ka monte sou li epi tou li ba w aksè pou fè live sou Instagram avèk laptop ou oubyen PC ou tou sa, ou konprann? E la gen ekspòte. Ann di, Si m gen pwofil sa la, m bezwen ekspòte l ba yon moun, pou moun nan tou jwenn yon konfigirasyon nòmal. E m ap peze ekspòte. Epi tou, m ba l yon non, epi tou, m voye l pou li. Ou konprann? E gen enpòte, lè moun nan resevwa e pwofil sa m voye pou li a, l ap ouvri OBS li, l ap klike sou enpòte, epi tou l ap tcheke pwofil la, epi tou li mete l tou sa, ok. E apre sa, gen siprime, gen renome, gen diplike, gen nouvo, ou konprann? Mwen kwè sa, nou pa bezwen moun di nou li. Apre sa, koleksyon de sèn, e ann di se sa, men m pa tèlman use li tou, men sèlman ou ka enpòte, ekspòte yon sèn ba yon moun, diplike tou sa, ok? Tankou la, ou ka gen yon pwofil la, pwofil sa gen yon sèn ou bezwen, ou renmen, ou pase tan sou li pou kreye l, sa w fè, ou ekspòte l. Tankou la, si l te nan pwofil Instafeed me an, e ou ekspòte l pou enpòte l nan pwofil e tès la, ou konprann? Ann di kounya la ou pral enpòte sèn ou te ekspòte a. Ok. Outi, m pa tèlman sèvi avè l, èd, e m pa tèlman e jere èd, men ou menm tou, si w bezwen konn plis bagay, ou ka ale sou pati èd la, ou konprann, w ap jwenn de seri de tutoriel, de seri de PDF, tou sa, pou w aprann plis de OBS Studio. E kidonk, pati sa, ou menm, si w swiv li anpil, m pa kache di w, sa ka rive m vin pa konn anyen devan w, epi tou, se ou ki ap ban m leson apre 2, 3 mwa. Ok. E nou fini a tèt sa. E ann pran de ekran yo nòmal kounya. De ekran yo, sa se pou apèsi, jan m te di nou an. La ou ka modifye tou sa. W ap wè sa pa fon pa pandan w ap modifye ekran sa, ou konprann? Epi tou, lè w fè tranzisyon, e ekran sa vin rekipere konfigirasyon ou te fè a. E jan nou wè a, sa yo se tranzisyon, tranzisyon, jan w wè m ap fè l la. M ka ale pi lwen avè nou nan tranzisyon, men se pa jodi a, ou konprann? Se pa jodi a, sèlman jodi a m ap montre nou e kòman bagay yo ye, e kòman entèfas la ye, nou menm kisa nou ka fè avè l, tou sa. Ou konprann? E apre sa, nou prale nan sèn. Ann di sèn, sèn nan li menm e kòmsi e se yon chanm kay, ou konprann? Lè m di w se yon chanm kay, se yon chanm kay nan yon chato. Ok. Se yon chanm kay nan yon chato. E, kidonk sèn nan, w ap meble l. Se yon chanm kay anndan yon chato, w ap meble chak sèn. Ou konprann? W ap meble chak sèn. Ann di, se pa yon chanm kay nan yon chato dirèkteman non, se yon espas dekoupe nan yon chato. Kidonk, tout espas dekoupe, salon, e tout bagay antre ladan l nèt. E ann di, sèn. Nou gen sèn sa ki rele sèn 2. Nou ka, si n klike, si n fè yon klik dwa sou li, ou konprann? Yon klik dwa. W ap ka renome l, w ap ka siprime l, w ap ka diplike l e w ap ka peze ajoute. E mèt di nou, mwen menm, e kat sa yo m plis use. Ou konprann? E kat sa yo m plis use. E kat sa yo m plis use. Ou menm, jan m di w lan, si w bezwen al pi lwen, e m ap vin ak lòt tuto pou nou, pou mennen nou pi lwen, men aprezan, e m ap pale nou de kat sa yo. Ann di renome. Renome se nou mete tès 1. Ou konprann? E nou klike sou, Nou fè klik dwa ankò. Apre sa, nou duplike. Duplike a, li tou ba nou lòt non. Ou konprann? Men ou menm tou, fò ou byen note sèn ou yo. Ou wè sa m di w la? Ann di la, mete pati 1. Ou konprann? Epi tou la, mete intro. Epi tou, m fè yon lòt sèn ankò ki rele pati 2. Ou konprann? Ensi de swit. Kounye a, jan m di w lan, w ap wè chak sèn sa yo, yo pa gen sous anndan yo. Pati 1 an, li gen sous, se paske se duplike m te duplike l. Ou konprann? Si m pa t duplike l, m te fè nouvo, li pa t ap janm gen sous anndan l. Ou konprann? Sous yo se fichye sa yo. Yo menm, e konsa w pral ajoute yo. Ann di tou, ou ka ajoute sèn la an tou. Ou konprann? Si w fè plis, w ap ajoute yon sèn. M ap fè anile paske m p ap ajoute sèn ankò. Ann di sèn sa ki rele pati 1 an, si w vle, ou ka mete l an premye. Ou wè sa m di w la? Ou mete l an premye, si w klike la a, ou konprann? Ann di si w peze mwens, l ap siprime tou, y ap mande w èske w vle siprime l vre. Ok, nou menm nou poko ap siprime l. E n ap mete pati 2 a anba nèt ankò. Ann di la kounye a, e nou sou intro. Intro, nou fè tranzisyon, p ap gen anyen k pase. Nou sou peze pati 1, pa gen anyen k ap pase ankò paske m te duplike l. Se konsa si w ap fè yon live, ou ka fè l e trè bèl, trè fre avèk de seri de sèn. Ou konprann? E kounye a la, ann antre nan sous. Sous. Sous, se la ou pral mete videyo, imaj, e odyo, anpil lòt bagay ankò. Si m bezwen siprime yon sous, m ap klike sou li, m peze mwens, m peze wi. Ou konprann? Sa se tèks la. Si w klike sou je sa, sous la ap off nòmalman. Si w klike sou plis la, ou pral ajoute. E nan ajoute, e obsolète, m pa janm use sa. Group, m pa tèlman use li. Tit live, e sa nouvo. M gen lontan m pa fè live sou OBS, e m pa konn sa k anndan l vrèman. Ann di tèks, e se tèks sa ki ekri OBS Studio a. E nou pral montre w kòman pou itilize VLC a, ou konprann. Ann klike sou plis, epi tou nou klike sou source video VLC, ou klike sou OK. Apre sa, ou klike sou plis, ou klike sou ajoute. Ou ajoute youn, ou klike sou ajoute ankò, ou ajoute de, ou klike sou ajoute ankò. Ann di ou ka ajoute yon fichye, ou ka ajoute yon repètwa, ou ka ajoute yon lyen. Ou konprann? Kidonk, lè m di w yon lyen, e yon lyen YouTube, e yon lyen videyo Facebook, yon lyen videyo. Ou konprann? E n ap ajoute yon repètwa. Ann gade pou nou wè si n ap jwenn yon repètwa ki gen videyo ladan l. E bon, m pa gen repètwa videyo. Men just sa m te ka di nou, repètwa n ap ajoute a, fòk se yon repètwa ki gen videyo ladan l. Ok? E bon, m gade m wè si m pa jwenn youn. M gade m wè, ok. Enpòte sa. E otomatikman, lis videyo a ap play. Kidonk, ou ka fè yon live, ou met yon lis mizik play. Bon, m ret kwè menm yon chèn tele ou ka fè a OBS. Pou trip, mezanmi. Ok. E ann di w ap pase videyo, ou wè sa m di w lan, ou gen yon lis videyo ou vle pase, ou vle fè yon live avè l, ann di ou mete l nan yon sous videyo VLC, ou konprann, ou kreye yon playlist avè l epi tou baton chokola. E sa se pati 1 an. Ann al nan pati 2 a epi tou pou n ajoute kèlke bagay. E videyo VLC, sous medya. Sous medya li menm, se lè w just afiche yon videyo. Ou konprann? La n gen intro, OBS Studio. La n gen pati 1 ki se videyo VLC a. La n gen pati 2 a ki se VLC a toujou, men nou poko fè tranzisyon e sa k fè w poko wè l. Si n fè tranzisyon, w ap wè l monte la. Ou konprann? Lè w fè tranzisyon an, dèfwa li chanje. Lè m di w li chanje, si l te sou pati, si l te sou pati 2, w ap wè l monte sou pati 1. Epi tou, toujou byen nome tout sa w ap mete yo. Toujou byen nome yo pou pa pèdi nan sèn yo lè w ap fè live streaming ou an, oubyen tou si w vle anrejistre yon videyo. Ou konprann? Epi tou, toujou sonje sa, chak lè w peze sèn yo, w ap wè sous yo chanje. Ou konprann? W ap wè sous yo chanje. Ok. E kounye a la, nou pral ajoute yon lòt bagay. Ou konprann? Nou pral ajoute yon lòt bagay. Nou ajoute yon lòt bagay nan pati 2 a. Ann di nou te nan sous medya. Kounye a n al nan sous koulè. Paske n ap gen bezwen l tou. E nou peze ok. Ok. Ann di si w ap fè yon live epi tou ou ta renmen pase yon ti mesaj anba, ou konprann, anba live la, pou fè sa omwen fò gen yon sous koulè, ou konprann sa m di w la, e pou ka met tèks lan chita sou li. Nou met yonn, men fò n abese ladan l, ou konprann, e fò n fè l vin pi piti pou l ka adapte a sa n pral bezwen fè a. Ebyen, pou fè sa, kisa w ap bezwen fè? W ap klike sou Alt epi tou, w ap klike sou pwen sa, ou konprann, epi tou, ou desann a souri a. Ou wè sa m di w lan, ou desann, ou desann, ou desann, ou mete l la konsa. Ya. E apre koulè, nou jwenn sèn, m pa use sa, m pa use sa. Apre sa, ou jwenn périphérique de capture de vidéo. Périphérique de capture vidéo. Ok, ann tou klike sou li. E men ni, jan m di nou an, sa se lè w ap kaptire yon videyo, ou wè sa m di w lan, e men fòk machin ou an gen webcam sou li, e pou lojisyèl la ka jwenn kamera aparèy ou a. Ou konprann? Si w vle fè l vin pi piti, ou ka fè sa konsa, pran souri a, pran l nan pwent, ou wè sa m di w lan, ou ka pran l nan mitan tou. Ou konprann? Si w vle koupe yon bò ladan l, peze Alt epi tou e pran l nan bò w vle koupe a. Ou plase imaj ou, tou sa. E ann vin la, ann fè tranzisyon. Ok. Nou pral gade kisa ki gen ankò. E gen navigatè. Navigatè se lè w pran yon link, tankou yon link YouTube. Amis d'Haïti et de l'étranger, bien le bonsoir. Heureux de vous retrouver professionnellement et objectivement à l'heure de votre émission de prédilection et imbattable Blocus. Alors Blocus, on se le rappelle, est une émission sociale, politique, économique, juridique, civique, scientifique, philosophique, technologique et culturelle. Elle vous est présentée en direct et simultanément du lundi au vendredi de 4h à 6h PM sur la chaîne 2, le réseau mondial du savoir et de la connaissance. On va analyser le concept nouvel ordre mondial. Ou konprann, e jan m fè a la, yon emisyon k ap fèt, epi tou, m bay li live sou yon lòt platfòm, e ou menm tou, ou ka fè sa, paske gen anpil moun ki bay aksè, tankou emisyon sa li menm Blocus, li pa bay pwoblèm pou moun ki pataje videyo l yo. Ou ka fè anpil, anpil, anpil siksè konsa. E ann ale ankò, ann ajoute yon lòt sous. Imaj kounye a. Sa se yon template YouTube e m travay pou yon kliyan. Nèg sa yo, nèg sa yo fè feyton. Ou konprann? E nou wè kòman pou nou rekadre imaj la, kidonk, e m te esplike nou deja. Ok. Tranzisyon. Ou konprann? Ou ka pase mizik. W ap pase mizik. Pandan w ap pase mizik, epi tou, ou mete yon cover, tankou mizik 509, oubyen tou, si w ap pase yon album, ou mete cover album nan, tou sa, epi tou, ou ajoute audio album nan anba, tou sa. E Ann di nan sous medya tou. Sous medya ou ka ajoute audio ladan tou, ou konprann? Ou ka ajoute audio tou. E men fò konn kòman pou jere l. E imaj, diaporama, m pa tèlman itilize l. E capture de fenêtre, e sa m use li. Tankou la, e si w pran YouTube la konsa, l ap pi bon. Lè yon videyo ap fèt live epi tou ou pran l nan stil sa, l ap pi bon. N ap rekadre l ankò. Men pa bliye lè w pran nan stil sa kounye a, e fò w al play videyo a. Fò w al play videyo ki sou YouTube la. Epi tou otomatikman, l ap play sou OBS Studio. E fason sa pi bon pou pran emisyon an pou pase l, paske si w pran nan lyen YouTube la, YouTube otomatikman l ap met spot li ladan l. E si w ap fè live sa sou Facebook, Facebook p ap aksepte l li menm, paske ou konnen Facebook a YouTube an gè. E kisa n ka ajoute ankò? Capture de jeu, mwen m pa jwe. Capture de jeu a, li prèske menm jan avèk capture de fenêtre la. Apre sa, capture audio, audio entrée. M ap gentan montre nou kòman pou nou jere sa. An nou tounen nan capture fenèt la. E ann di la, nou sou fenèt Google la ki se YouTube. Men si n chanje l, nou mete biwo, l ap tonbe sou biwo nou an. Nan sans si n bezwen fè yon tuto jan nou wè m ap fè a la, nou ka reyalize l konsa, men konsa tou pa tèlman pèfèk. E sèl si w ap rete yon sèl kote l ap bon, ou konprann? E sa se yon lòt fenèt ankò. Sa se yon lòt fenèt, sa se yon lòt fenèt, ki lòt? E sa w gen ouvè yo la, se yo k ap parèt, ou konprann? Si w gen plizyè fenèt YouTube, Google ki ouvè tou, y ap gen chans parèt. Ok. Ann di pou audio a, tankou la, gen de audio ki wo anpil, tankou la, sitou pou mikwo w tou, pou mikwo w pa tèlman fè gwo bri, toujou mete l sou yon mwens 22. Ou wè sa m di w la? Sa pral depan de si w pale fò ou pa tou. Ou konprann? E men depi w wè l rive sou wouj la, otomatikman ou dwe desann li. Ou konprann? Genyen sous medya tou, si medya a twò wo, ou ka desann li tou, tou sa. E la, ann pran sa kounye a. Non, nou pa ka sote sa. Ann di la, se kèlke tranzisyon ou ka ajoute, ou ka kreye tranzisyon, ou konprann? La, ou ka kite OBS. La, se pou antre nan paramèt OBS. La, se mòd studio a, jan m te montre nou an. La, se lè w ap anrejistre ekran w, ou peze l pou demare. Si m peze l la, l ap demare otomatikman. Ou konprann? La, m ap anrejistre la, ou konprann? M peze arete. E la, se pou lè w ap fè streaming, kòm m pa gen okenn kòd, e se sa k fè l pa kòmanse, ou konprann? Ok, ann al sou paramèt. Paramèt, nou jwenn jeneral. Jeneral, ou ka chwazi lang ou vle a. Apre sa, ou jwenn tèm. Tèm, kidonk gen plizyè tèm pou OBS Studio. Sa se yon tèm. Sa se yon lòt tèm. Sa se yon lòt tèm. Mwen, m pi renmen dark la. Ou konprann? Mèt zo, e sa yo. E lang nan sèlman, epi tou tèm nan, ki enpòtan pou mwen la, m pa fouye nan sa yo. E sa e streaming. Streaming, se pou lè w pral live, ou konprann? E se la w ap mete ki bò w pral live. Èske e sou Facebook? Lè e sou Facebook, ou konprann? Ou mete kle streaming ou an, ou konprann? W ap jwenn yon kle. Lè se sou YouTube, kot YouTube, bon. La a pa gen YouTube, men si m mete pèsonalize, m ap ka pèsonalize YouTube la dirèkteman, menm jan tou nou fè l pou Instagram, ou konprann? Men sa k pi enpòtan nan pati sa a, se sòti. Sòti, se la a, w ap fè tout reglaj videyo la. Ou konprann? Anpil reglaj ap fèt la a. E w ap retire l sou senp, w ap mete avanse, ou konprann? Reglaj sa a, bon reglaj sa a, se pou streaming, pou lè w ap fè live. Sa a, se pou lè w ap anrejistre. Ou konprann, lè w ap anrejistre ekran w. La se estanda, ou konprann. La se kote w ap anrejistre videyo a, se kote w ap mete videyo w ap anrejistre a. E sa m pa tèlman use li. Ann di la, se la w ap chwazi fòma, èske se MKV, èske se MOV, èske se MP4, tout sa, èske se FLV. Ou konprann? E la, se pou ka di konbyen pis odyo w ap genyen. Kòm mwen menm, se pa yon emisyon m ap gen envite 3, 4, 5 moun. Se sa k fè m pa mete plizyè pis, m mete yonn sèlman. Ainsi de suite. E ann di pou streaming, streaming. La, klike la, si w vle konfigire fason w ap fè stream ou an, e si e 1280 pa 720p, oubyen tou si e 1920 pa 1080p. La, se kote pou w fè reglaj debi, ou konprann? Ainsi de suite. M ap gentan montre nou kòman pou nou regle tout pati sa yo lè n ap fè yon videyo. Apre sa, audio, e m ap gentan montre nou pati sa yo, paske si m montre nou yo la kounye a, e sa ka yon ti jan echape nou. Apre sa, videyo ankò. E ann di nan videyo a, sa se rezolisyon e Canva. Canva ki sa l ye, se pati sa, ou konprann? Sa se rezolisyon de sòti. Sòti a, mèt di w, se tou lè de sa yo dwe sou menm. Ann di sa se rezolisyon sòti. Sòti a dwe sou menm a Canva. Ou konprann? M panse yo dwe sou menm. Oubyen tou, ou ka mete Canva sou 9 e 1080p, epi tou ou mete sa sou 720. Paske Canva li menm, mèt di w, se li k ap, se li k baz la. Ou konprann sa m di w lan? Ou ka mete li pi wo, epi tou met sa pi ba. Apre sa, ou al met sa a, sa e echèl pou sòti a dirèkteman. Bò sa, ou al mete l nan menm mezi avèk sa. Ou konprann? Men sa li menm li ka toujou rete pi wo. Ou ka toujou kite sa sou 720p li menm, sa sou 1080, epi tou la ou mete 720p tou. Ou konprann? E la se pou konfigire rakousi. La se avanse, m pa tèlman use e pati sa, ou konprann? M pa tèlman use li. Nou fè yon bèl pase sou OBS Studio, nou montre w kòman pou fè anpil, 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 anpil bagay, ou konprann? E kòman pou aranje sèn yo, tou sa. E apre sa, m pral montre nou kòman pou nou fè live sou Facebook, Instagram, YouTube, jan m te di nou an. Ebyen, kidonk, si w ap tann tuto sa yo, pataje sa pou nou ka jwenn plis moun, e like, kòmante, abòne, peze klòch notifikasyon an, epi tou, tchaw, tchaw!